Etazini fè yon depòtasyon, depòtasyon sa a se yon bagay tèt chaje, koupe souf. Gen anviwon 500 Ayisyen ki debake ann Ayiti. Ki kote Ayisyen sa yo sòti? Poukisa Lèzetazini depòte Ayisyen sa yo? Depòtasyon sa a, li vini touswit aprè ke Lèzetazini pa apwouve plis pase 6000 Ayisyen an kèlke sòt. E Ayisyen sa yo, se dè Ayisyen ki te aplike nan pwogram Biden nan. Poukisa touswit aprè non-apwobasyon moun sa yo, Etazini fè depòtasyon an? Ki enpak depòtasyon sa a li pral genyen sou Ayisyen? Men tou, èske Lèzetazini gen pwochèn depòtasyon ke l pral fè evantyèlman pou Ayisyen yo? Se egzakteman repons a tout kesyon sa yo ke m vin reponn pou ou nan videyo sa. M kontan wè jan w fidelize ak paj Sans Fòs Kote a. Jan nou renmen di l, sèl fason w kapab ankouraje nou nan travay sa a ke n ap fè a ki se enfòme w, se lè w mete yon like sou videyo sa a. Lè w fè sa, ou ban nou plis kouraj pou n kontinye travay paske djòb mwen se pou m enfòme w. Lèzetazini fon depòtasyon yè, genyen 2 avyon ki debake ann Ayiti. E evantyèlman gen lòt depòtasyon ke Lèzetazini anonse ke l pral fè. Poukisa yo depòte moun sa yo? Majorite nan moun sa yo, se de moun ki soti Chili, Brezil, ki te pase nan wout a pye e dè Ayisyen tou ki sòti Nikaragwa, ki sòti ann Ayiti travèse Nikaragwa pou ale Meksik, e moun sa yo, malgre ke yo te enskri nan CBP One, CBP One vin gen difikilte pou yo ba yo lè a rapid, yo te deside al fèmen nan fwontyè peyi Lèzetazini. E se nan moman sa a ke Lèzetazini tou pwofite fon depòtasyon, sa a son depòtasyon fyèl pete. Èske Ayisyen sa yo gen posibilite pou yo ta retounen swa Meksik oubyen Chili, Brezil ankò? Ebyen, gen yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Yon Ayisyen ki Chili, Brezil, ki te gen rezidans, nòmalman Ayisyen an kapab retounen Chili oubyen Brezil. Men, sajisan de yon Ayisyen ki soti ann Ayiti, ki pase pa Nikaragwa, ki travèse Meksik, e majorite nan Ayisyen sa yo, yo poko gen papye Meksik, moun sa yo malerezman y ap rete ann Ayiti e depòtasyon sa a, li vini a pwen nome. Paske gouvèneman ameriken an ap prepare eleksyon e yo kapab itilize zam depòtasyon an pou yo kapab fè lòbi ansanm avè l e rive konkeri pouvwa yon dezyèm fwa ankò. Paske depi pral gen eleksyon nan peyi Etazini, gen yon ansanm de diskou ke se swa demokrat, ke se swa repibliken ap fè, e diskou sa yo, se de diskou ki konn ale alankont de imigran, men tou, gen anpil diskou ki konn fèt, e diskou sa yo se de diskou de pwomès ke yo ye. Swa yo di y ap pwolonje tps, swa yo ap bay amnisti a des Ayisyen ki pa gen rezidans nan peyi Etazini. Donk, gon pakèt toyi-boyi, gon pakèt pale anpil ki ap fèt otou de dosye sa a, men toujours est-il ke yo poko konnen si y ap bay amnisti a. Men, depòtasyon sa a, gen anviwon 500 Ayisyen ki debake ann Ayiti, gen 2 avyon ki debake, e Ayisyen sa yo ou wè yo pye atè, y ap debake ann Ayiti. Konbyen kòb gouvèneman an ba yo? Nou pa konnen. Abityèlman yo konn ba yo 1000 goud, men èske kisa 1000 goud pral fè pou Ayisyen nan peyi Dayiti, jan n konnen sitiyasyon an ekstrèmeman grav nan moman sa a? De tout fason, n ap swiv evolisyon sitiyasyon sa a yon fason pou n kapab toujou kenbe w enfòme. Men ou menm bò kote pa w, se toujou rete konekte ansanm avèk nou. M renmen w anpil, non pa m se Ralph Peralta.